Shalom se teyat yon evènman ekstraòdinè aswè a. San pli tade, pa gen pale anpil, m pa kwè m bezwen prezante Pè Reginald Jean Marie. M pa kwè gen Ayisyen k ap viv nan Miami, m pa kwè gen Ayisyen k ap gade m sou Facebook ki pa, menm si w pa konnen jèn gason, men fò w tande pale de li. M aprann apresye l, pa pou sa l genyen, men pou moun ke l ye. Pè Reginald, se avèk anpil kè kontan. Anpil kè kontan, m ap sede chè Shalom Community Church pou w kapab vin preche la parole de Dieu nan okazyon espesyal sa. Ann kanpe pou n aplodi Sentespri de Dieu nan lavi homme de Dieu. Ke nou ap pase moman ayayayay ann aplodi Senyè a, ann aplodi Senyè a. Alelouya, gloire à Dieu. Alelouya. God bless you, man of God. I love you, my brother. M panse peyi Dayiti, peyi Dayiti bezwen sa. Peyi Dayiti bezwen sa. M wè avè l, nou p ap janm dakò nan jan l konprann Manman Mari. Li dakò ke nou pa dakò. Nou ka diskite depi jodi a rive 31 desanm 2020, yonn p ap janm ka konvenk lòt. Men sa pa anpeche, piske l kwè nan Kris, m kwè nan Kris. Sa ki twò piti pou l ta divize mwen menm avèk Pè Reginald. I love you, my brother. Wow! What a moment! Alò, mwen vle pwofite okazyon an pou m salye konfrè mwen dans le ministère, le révérend pasteur Joannem, e ki jodi a akòde m gras e privilèj pou m kapab medite ansanm ak nou nan yon sware espesyal, nan yon dat memorab, nan yon dat istorik e nan yon dat ki sakre e beni. E m kwè sa k fèt la aswè a, se pa zèv pastè Fanfan, ni zèv pa m, ni zèv okenn moun, men se zèv Bondye ki nan syèl la. Et devant ce grand mystère de la communion, de la solidarité, de tèt ansanm, mwen bese byen ba, pastè Fanfan, ansanm avèk tout lòt pastè yo, avèk tout minis de Shalom, non sèlman pou m salye nou chak, nou tout, men pou m di w mèsi. Mèsi pou sa w ye, mèsi pou temwanyaj de grandè dam ou bay. Paske jan m toujou di l, anvan yon moun di l se kretyen, fò l di l se moun. Si w pa gon grandè dam kòm moun, pa vin pale moun de Bondye. Pa di w se kretyen si w wè frè w, ou pa kapab ba l lanmen, nou pa ka souri ansanm, ou pa ka envite m nan legliz ou, m pa ka envite w nan legliz mwen. Alò jodi a se avèk anpil libète, avèk grandè dam mwen, dabò kòm Reginald e answit kòm minis legliz pou m kapab la nan mitan nou pou cette réflexion en cette soirée bénie et sacrée. Alò, refleksyon m li santre egzakteman sur le texte de l'évangile de Saint Jean, du chapitre 16 au verset 33. Voici ce qui est écrit. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Annou repete koze sa. J'ai vaincu le monde. Annou repete bagay sa. J'ai vaincu le monde. I have conquered the world. Alò, m pa yon gran chantè, men lè m gade tèm sware a, Sware lespwa. M gon chante ki vin nan tèt mwen ke m ap travay sou li lontan. Eskize m wi chantè a, gran atis la. Poko dekouraje, lè w konnen Bondye w la gran wo. Pouki w ape plenyen, lè w konnen Bondye w la vivan. Pouki w ape kriye, lè w konnen lavi w va pli bèl? Pouki w pèdi lespwa, paske viktwa w asire? Pouki w dekouraje, lè w konnen Bondye la gran wo? Pouki w ape plenyen, lè w konnen Bondye la vivan? Pouki w ape kriye, lè w konnen lavi w va pli bèl? Pouki w pèdi lespwa, o, o, paske viktwa w asire. Yon jou m te nan malè, anpil moun panse sa te fini nèt. Bondye ban mwen lamen, li leve m, li fè mwen kanpe. Anpil moun te vin wè, men poutan yo pa t vin wè mwen. Bondye ban mwen lavi, li leve m, li fè m temwanye l. Pouki w dekouraje, o, o? Pou konnen Bondye w la gran wo. Pouki w ape plenyen, lè w konnen Bondye w la vivan? Pouki w ape kriye, lè w konnen lavi w va pli bèl? Pouki w pèdi lespwa? Paske Jezi kraze fènwa. Li kraze Satan e li ban nou viktwa. J'ai vaincu le monde. Genyen yon gran filozòf. Alò, eskize m, pastè, m pa renmen kanpe dèyè podyòm. Genyen yon gran filozòf egzistansyalist du nom de Kierkegaard. Se yon gran filozòf olandè, un chrétien, un homme de Dieu, mais à la fois un philosophe existentialiste. Lè l ap reflechi sur le grand mystère de l'homme en rapport au mystère de Dieu, Kierkegaard déclare que Dieu nous a créés pour vivre dans la grandeur, dans la profondeur, dans la hauteur, dans la longueur et dans la largeur de sa joie, de son espérance et de sa confiance. Ann repete koze sa. Dieu nous a créés pour vivre dans la longueur, la largeur, la profondeur, la hauteur et la grandeur de sa joie, de son espérance et de sa confiance. Kisa sa vle di? Sa vle di tou senpleman que le dessein de Dieu pour l'humanité, c'est que l'humanité vive et vive dans la joie, dans l'espérance, dans l'amour et dans la confiance. Talè a, Jonathan di yon pawòl sakre. Nou pa dwe sèlman ap lapriyè pou ke peyi nou jenere des hommes de conscience. Men nou bezwen des hommes de foi, des croyants. Paske san lafwa, san la croyance, la conscience est vide. Si yon moun ki egziste pa rekonèt ke nan lavi pa w Bondye alèv, lavi sa pa genyen espwa ladan. Paske souf sa ki nan ou a, chak fwa m nan prezans moun, chak fwa m nan prezans filozòf, franmason, wozkrisyen, moun ki di yo pa kwè nan Bondye, m toujou vin avèk yon sèl agiman. Ou gon bagay nan ou, lèzòm pa ka ba ou, lajan pa ka ba ou, pouvwa pa ka ba ou. Le Ruah de Dieu, le souffle de Dieu. Si gon kote ou ka al achte l, al achte l pou mwen. Si gon gran panse ki ka ba ou l, al chèche l. Si gen pouvwa lèzòm ak latè ki ka ba ou l, al chèche l. Gon bagay ki nan ou, jiskaprezan, poko gen okenn moun ki ka ban mwen l. E lè m genyen l lan, mwen genyen l gratis ti cheri. M pa peye pou li, m pa al pran pwen pou li, m pa pwostitye tèt mwen pou li, m pa fè flatri pou li, m pa depanse senk kòb pou li, e se li k fè m chèlbè, se li k fè m bwòdè, e se li k fè moun ap pale de mwen chak jou nan lavi. Si m leve maten an, m abiye se gras a li. Si m kanpe la devan w, se gras a souf sa a e m pa gen lòt moun ki ban mwen l. M poko wè misye avèk je m, m poko touche l avèk je m, men m konnen l nan lavi m kanmenm. E se asirans sa. E se sa k fè, chak moun ki egziste dwe viv avèk espwa. Chak moun ki egziste dwe rekonèt ke gon Bondye ki vivan e Bondye sa a alèv nan lavi nou. E ke Bondye sa a pa kapab vle pou pitit li soufri, car Dieu nous a créés pour vivre et vivre dans la dignité, dans la joie, dans l'espérance et dans l'amour. Bondye pa yon Bondye ki pini pitit li. Bondye pa gen aksidan nan li. Tout sa ki fèt plan Bondye, c'est la providence en action. Les œuvres de Dieu sont des œuvres providentielles. Se pa des œuvres accidentelles, se pa des œuvres magiques, se pa des œuvres manipulées, men se des œuvres providentielles. E se poutèt sa, pa gen anyen nan lavi ki pou fè m kwè ke Bondye ki kreye m nan, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la, Bondye Jezikri a, Bondye pa w, Bondye pa m, Bondye nou tout la, ka fè pitit li mal. Si Bondye se yon Bondye ki fè moun mal, mwen m pa kwè nan li ankò. Men paske m konnen Bondye nou an se yon Bondye ki toujou vle sa ki byen e sa ki bon, sa fè m kontinye konprann nan kèlkeswa difikilte w nan lavi w, nan kèlkeswa tribilasyon w ap travèse, nan kèlkeswa montay ki devan w, nan kèlkeswa tanpèt ki nan lavi w, menm si w pa wè zèv Bondye jodi a, menm si w pa jwenn delivrans, men l gen pou l vini kanmenm. Paske Ayisyen di l trè byen nan pwovèb la, jistis Bondye se kabwèt bèf. Menm si l ap mache dousman, men l ap rive kanmenm. E lè Bondye ap beni w, lèzòm pa ka retire benediksyon Bondye. Le prophète Isaïe au chapitre 60 di nou, lè Bondye beni w, lèzòm toujou jalou, wi. Y ap veye pou yo pran pye w, pou yo rale w desann met atè. Bondye leve w pi wo. Paske Bondye ki kreye w la, sa l ba ou a, pa gen moun ki ka pran l nan men w. Dans la pêche miraculeuse, nou wè l. Yo di nou, lè l di yo voye filè a, Jezi di mesye yo, voye filè a. Yo voye li. Yo tèlman pran pwason, yo di nou filè a tèlman ranpli, men filè a pa kase. Paske sa Bondye ba ou, lèzòm pa ka retire l nan men w. E se poutèt sa pa gen anyen ki fè m pè. 12 janvye 2010, se yon dat m p ap janm bliye. M te ka mouri. Talè a, demwazèl la ap eksplike m mwen m te ka mouri. M te an wout pou m al Ayiti, paske de trè souvan, m te konn al Ayiti. Gon gwoup de misyonè ki soti ann Almay. Yo vin nan presbitè a pou n al ansanm, e anpil fwa, chak fwa m nan vwayaj misyonè, mwen desann nan Montana. E se toujou nan katriyèm etaj la, depi yo wè m parèt nan lòbi a, yo toujou di, Mon pè, n ap mete w nan katriyèm etaj la. E vwala, tout timoun Lynn University yo, yo mouri egzakteman nan katriyèm etaj la. E vwala, dòmi pran, m pa konn kote dòmi pran nou, nou pèdi vòl. Se poutèt sa yo di nan lavi, tout kontraryete beni. Jodi a, m pa t ap la pou m temwanye, m pa t ap la pou m pale avè w, men kòm Bondye li menm, li fè sa l vle, lè l vle, nan lè pa l, le calendrier de Dieu est parfait. En Dieu, il n'y a pas d'accident, le calendrier de Dieu est parfait. Lè jou pa w la poko rive, pa gen moun ki ka pran w, ni pa gen anyen ki ka pran w. E se poutèt sa, aswè a, nou tout nou la. Pa paske nou pi bon pase lòt ki mouri. Se tou senpleman Bondye vle. Jan pastè Fanfan avèk tout lòt pastè ak tout ekip Shalom nan vle l pou ke aswè a te ka gen moun ki pèmèt nou rekonèt ke nou pa dwe pèdi lespwa paske vrèman Ayiti p ap peri. Mwen m son moun ki kwè etènèlman Ayiti p ap peri, Haïti vivra pour raconter les œuvres du Seigneur. Ayiti gen pou l rete yon temwanyaj en ce monde déchiré, en ce monde ki imilye peyi nou, Ayiti gen pou l temwanye grandè l. Men yon sèl bagay ke nou dwe dekouvri. Yon sèl bagay nou dwe dekouvri. M pa janm yon predikatè, m pa janm yon predikatè ki preche ilizyon. M preche reyalite. Paske pa genyen aksidan nan Bondye. Anyen pa rive nan Bondye san Bondye pa ban nou lòd kòman pou nou aji. Nou pwoklame anpil gwo pawòl aswè a. De pawòl ki touche m, de chan ki touche m, de priyè ki travèse nanm mwen kòm kretyen e kòm moun. Men jodi a ban m vini pou m kapab santre refleksyon m. Se ke m rekonèt gen espwa pou Ayiti. Jan katolik yo gon bèl chante. Tou lè jou n ap travay, n ap travay ak espwa, se konsa n a rive jous lakay papa nou. N ap mache, n ap goumen, n ap plenyen, n ap rele. Men n konnen gen yon jou, gen lespwa pou vye pèp. Nou konnen ak grandè, nou konnen ak ansanm. Gen limyè sou mòn nan, limyè delivrans lan. Gen limyè pou vye nèg Dayiti. Gon limyè k ap klere pou vye nèg Dayiti. Paske nan mitan tout fènwa, toujou gen yon bren de limyè. There is always a pinpoint of light in the darkness. Menm si w pa wè l, men nan mitan fènwa, gon limyè k ap briye, e limyè sa a se Jezikri, paske kote Jezi ye, se limyè a, e se limyè delivrans pou letan e pou letènite. Nan mitan tout fènwa, nan mitan tranbleman de tè ki te pase, nan mitan kalamite Ayiti ap viv, nan mitan tout dechirure ki genyen, nan mitan tout divizyon ki genyen, nan mitan fènwa sa a ki blayi sou Ayiti jodi a, gon limyè k ap briye. Si w louvri zye w, w ap wè l. E se sa, jodi a, 10 an komemorasyon tranbleman de tè la ap envite. L ap envite nou pou nou chèche limyè sa a. Pou nou chèche ce brin de lumière, pou nou chèche that pinpoint of light, e pou nou kapab konvèti lavi nou kòm cette étincelle de lumière pour les autres, dans l'église, dans notre pays, dans la société, tout kote nou pase. E se poutèt sa aswè a, pandan n ap di sware sa, sware lespwa, lespwa pa vini konsa. Lèzòm dwe travay pou kreye yon atmosfè desperans pou moun ki bò kote yo. Paske, an nou klè sou sa, la grâce de Dieu est coûteuse. Il y a le grand pasteur luthérien, le grand pasteur luthérien Dietrich Bonhoeffer. Dietrich Bonhoeffer dit, la grâce de Dieu est coûteuse. Pa vin di ke jodi a, seule la grâce peut nous sauver. Si ou di se sèl lagras ki ka sove w, ou ka lwen Bondye. Sa ap vin fè w pa fè okenn efò avèk lavi w. Sa k ap fè w pa fè okenn efò pou w chanje nan konpòtman w paske w ap viv yon ilizyon Bondye ap sove m. Toujou gon pawòl le Sen Pap Jean Paul II di, Le chemin de Dieu, c'est le chemin de l'homme. The way of God is the way of human beings. Ou pa kapab jwenn Bondye si w pa jwenn moun ki bò kote w. Ou pa kapab di w ap antre nan entimite ak Bondye pandan m ap inyore w kòm yon sè. Impossible. Si ou pa genyen yon anthropologie de vie, Lapôtre Jacques di ou se yon ipokrit. Si w di w renmen Bondye, ou pa ka wè, men w pa renmen frè ak sè w, ou se yon mantè. And that's the reason why the way of God is the way of human beings. Ou dwe toujou fè efò pou renmen yon moun ke w rankontre sou chemen. Lè m fenk vin Notre-Dame, 19 ans de cela, Gon gwo lapli k ap tonbe. M te gen yon ti machin Honda CRV. M gen yon pakèt bwat nan machin nan. Epi, m ap desann Fort Lauderdale pou m al mete bwat liv mwen sot Saint James. Epi lè m gade, m wè yon ti madanm bò Emmanuel Baptist Church. Madanm nan ap mouye, tranpe. M kanpe machin nan, m desann atè a, m pran sak ki te nan men l lan, m di, Manmi monte. Li pè, m di monte, li monte machin. Epi nan tout wout la, l ap pale, m wè Chant d'espérance li nan men li. Epi vwala, m rive m mennen l lakay li. Lè m desann, li di m, kòman w rele? M di, Reginald. Li di, kibò, ki legliz ou mache? M di, a, legliz kote m mache a, se yon gwo legliz, men m poko ka di w. Paske mwen wè kote l soti. Epi vwala, lè l gade l wè sa, li di, men di m kote w soti. Men lè sa m tèlman te parèt jèn, l ap difisil pou l konn se yon pè m ye, m pa t gen rad pè sou mwen. Epi m di madanm nan, legliz mwen soti a l tou pre legliz w la. Li di, kibò? M di m sot Notre Dame legliz. Li di, o! Ou menm ki fè jès sa avè m? M di, manmi, se pa yon kesyon de relijyon. Se yon kesyon de moun. Tout sa Bondye mete w sou wout, fè l. Guess what? Madanm nan vin bon zanmi m. Yon lè m ap fè yon raf, epi li tande m nan radyo k ap pale de raf la, madanm nan vin achte. L achte pou 20 dola. Epi l ale nan legliz Fratènite, li di m konsa, Mon père, se anlè la a m ap ye wi, m ap achte pou 100 dola ankò, vin pran 100 dola, m ap Fratènite. Monchè, m pran machin mwen, m ale. Vwala yon bo jou, gon nèg fou ki nan ti Ayiti, Magloire, pye koupe, Magloire vòlè yon ti kochon nan legliz la, yo t ap met kwatè nan legliz Fratènite. Lè m gade, m wè ti kochon an make Fratènite. M pran ti kochon an aprè, m pote l bay pastè a back. Guess what? Lè y ap fè tiraj la, ki moun ou konnen k genyen l? Premye lotri nou rale, se yon pwotestant ki genyen l. On Mercedes. E lè m vin pou m pran lajan an, pou n remèt li machin nan, li di non, mon pè. Se pou konstriksyon legliz Notre-Dame d'Haïti, pa fè sa. Li rete, jodi a legliz sa ki plante nan ti Ayiti, pa sèlman yon senbòl dè katolik, men se yon testaman de notre foi chrétienne. Chèz ki anndan legliz Notre-Dame, ban yo, premye moun ki ban mwen l, se yon predikatè nan Emmanuel ki tande m ap fè yon radyoton, li pot 500 dola. Lè m ap konstwi legliz la, yo di m konsa, mete chèz yo, chèz plastik yo. Men lè m gade pèp mwen an, diyite nou, nou di non, n ap sèvi l'homme le plus riche du monde, nou pa kab sèvi l avèk chèz plastik. Lè m kòmanse mande, kiyès ki pote l? Yon predikatè nan legliz Emmanuel Baptist Church. Pou kapab montre w, sè m ak frè m yo, si nou vle lespwa grandi nan peyi Dayiti, lespwa grandi nan mitan nou nan dyaspora a, premye bagay pou nou fè, se la conversion du cœur. Nou dwe chanje kè nou. Chanje kè nou vle di gade moun ki bò kote w la kòm frè, kòm sè. Paske lè n ap lapriyè, m pa di mon père, je dis notre Père, tout en reconnaissant que nous sommes des frères et des sœurs. La religion pa ka mete nou dozado. Se poutèt sa aswè a, lè pastè Fanfan rele m, m vin avèk kè kontan e pa gen anyen pou ta fè m pa la aswè a. Pa gen monsenyè k pou ta fè m pa la, pa gen pè k pou ta fè m pa la, pa gen anyen k pou ta fè m pa la, paske aswè a sa k ap fèt la, se yon temwanyaj de communion, d'unité, de la foi et de la fraternité. Paske Bondye nou an, se yon Bondye ki vle nou rekonèt nou se frè ak sè. Bondye vle nou rekonèt ke tout moun ki bò kote w se frè w, se sè w. Nou gen dwa diferan nan doktrin nan, men nou inik nan levanjil la. Paske levanjil de Jezikri, se levanjil de la kwa, levanjil de la soufrans et l'évangile de la résurrection. Nous sommes tous des baptisés dans la souffrance, dans la mort et de la résurrection de notre Seigneur. Allez de toutes les nations, faites des disciples, baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Si nou batize nan Bondye trinitè la, ce Dieu qui forme une famille d'amour, une communion d'amour, une société d'amour de Père, de Fils et de Saint-Esprit, nou pa ka divize. Nou ka diferan. Nou pa oblije menm bagay. Pastè Fanfan gen fason l loure, Pè Reginald gen fason l loure. Men, yon sèl bagay ki enpòtan nou konnen, se ke Jezikri nan mitan nou. E si Jezikri nan mitan nou, nou pa ka wrong, ni nou pa ka lwen okenn moun. That's the principle. Dwe gen yon konvèsyon nan kè nou, yon konvèsyon nan lespri nou, nan fason de panse nou. Dwe gen yon konvèsyon nan nanm nou, pou ke sa nou di nou ye a, yo wè l deyò tou. Paske jodi a, si w di w se kretyen, w ap mache ak yon chaplè nan kou w, w ap mache avèk yon Jean d'Espérance, ou di w se yon fanm de Dieu, yon fanm d'église. Sa w ye deyò a, se sa w dwe ye anndan. Pou ke lè moun rankontre w, lè moun rankontre m, lè yo rankontre nou tout, menm jan Pòl ekri nan Galat 2, 20, pou yo di se pa nou k ap viv, men c'est le Christ qui vit en nous. Lè sa a, nou pè, san kwa nou pèdi wout nou. E se sa k pral jèmen espwa nan peyi Dayiti. Cet esprit de transcendance. Pou nou vole pi wo, pou n ale pli lwen, pou nou gen yon lòt panse ki pli grand, paske Dieu nous a créés pour vivre dans sa grandeur de pensée, d'esprit, sa grandeur d'âme, sa grandeur de cœur. Tout pitit Bondye dwe fè l. E dezyèm bagay ki enpòtan, talè a nou sot fè yon priyè sou li, c'est le pardon. Le pardon est immédiat. Pa ret tann demen maten pou mande padon. L'humilité n'est pas une faiblesse, c'est une puissance. Humility is not a weakness, it is a power. The more humble I am, the better I am and the greater that I am. Lè w fè yon bagay ki mal devan madanm ou, chérie, je t'ai offensé. Je te demande pardon. Paske devan madanm ou, devan mari w, devan pitit ou, devan paran w, devan yon sè legliz, yon frè legliz, devan pastè, devan fidèl ou, ou pa gen dwa wont. Jodi a, si m ofanse yon moun nan Notre-Dame, ou vin kote m, mon pè, ou ofanse m, m ap met ajenou m mande w padon. Pa pale m mal, m ap mande w padon. Jodi a ou ofanse pastè w tou, ekskize w. Ou ofanse yon moun nan yon koral, nan yon gwoup, ekskize w. Sa pa retire anyen nan ou, men sa fè w vin gran. Jodi a, si gen yon bagay ki pou jèmen lespwa nan peyi Dayiti, fò nou kontinye jodi a a egzòsize le démon de l'orgueil. Paske si gen yon bagay ki mete nou lwen youn ak lòt, c'est l'orgueil. Jodi a, demen maten, pandan nou sot komemore dizyèm anivèsè tranbleman de tè, demen si Dye ve, prezidan Jovenel gon gwo chwa pou l fè nan lavi l. M kwè gen anpil moun k ap di l crush your enemies. Gen anpil moun k ap di l sa. Detwi lènmi w yo. Men jodi a, pou lespwa jèmen nan peyi Dayiti, the president cannot be afraid. Afraid of extending un rameau d'olivier. Tonight, Bondye bay prezidan Jovenel pli grand misyon nan lavi l. Li ka chanje destine Ayiti aswè a. Kadik palman an oubyen etann on rameau d'olivier pour la paix dans ce pays. Menm si yon moun te fè w mal, men pa pè anyen. Paske lè jou w la va rive, Bondye p ap kite anyen rive w. Sa Bondye vle, se li k ap fèt. Jodi a, lènmi w gen dwa kanpe pou l detwi w. Men si Bondye di w ap fini manda w la, w ap fini manda w la o non de Dye. Ou pa gen anyen pou pè. Sinon, jodi a, chache lapè. Paske si prezidan Jovenel fè yon pa, opozisyon an fè yon pa, tankou Ogman di nou, di nou, fè yon pa de plis, m garanti w, Ayiti relèvera de ses cendres. E jodi a, peyi sa ap rete yon temwanyaj. Jodi a, etranje ki te divize nou, yo gen pou yo wont. E se sa jodi a nou bezwen fè. E si opozisyon an gen enterè pou yo rekonèt jodi a, nou pa ka kontinye nan table rase, nou pa ka kontinye nan chen manje chen. Nou dwe youn ak lòt etann on rameau d'olivier, mete men nou ansanm pou nou padone youn lòt. Lafrik di Sid l'a fait, Kagame l'a fait à Rwanda. Poukisa nou menm Ayiti nou pa ka fè l? La première République noire, nou dwe bay ce témoignage de communion, de pardon, de réconciliation. E twazyèm bagay ki enteresan, nou dwe devlope nan nou menm yon santiman patriyotik. Pa paske w se kretyen pou w bliye kote w soti. Le pape François a déclaré, Si la patrie est un don, la nation est un devoir. Si la patrie est un don, la nation est un devoir. Ayiti se tè nou, yo ban nou. Pa gen moun ki ka retire tè sa a nan men nou. Ou fèt sou tè sa a. Sa k fè w moun jodi a, se kote w soti a. La facticité de ton être. M se nèg Jan Rabèl, m pa ka bliye sa. Bon grenn bannann mwen manje. Bon mayi, bon pwa, bon pwason, bon kabrit, met jèvrin nan mwen. Sa se don Bondye ban mwen, li fè m fèt sou tè sa. Kèlkeswa nan kwen kote w soti a, se pou toujou fyè pou di Ayiti se patri w, se tè w. Bondye pa fè w fèt la pa aksidan. Bondye te vle se la menm pou fèt. Mais si cette patrie est un don, la nation haïtienne est un devoir. Jodi a nou pa ka chita sèlman ap pran l for granted, ap souse l, ap manje tout sa ki ladan. Nou gen yon devwa anvè ce pays. E se poutèt sa nou wè Jezi, lè l ap kòmanse ministè l, li kòmanse l dirèkteman a Galile. L antre lakay li, nan peyi l la l kòmanse l. E l kanpe, li di yo, li ouvè liv la nan sinagòg la, Lik chapitre 4 vèsè 16 a 18. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a envoyé proclamer la bonne nouvelle aux pauvres, libérer les captifs et annoncer une année de grâce. Jodi a, nou menm Ayisyen, nou gen yon devwa anvè notre pays. Nou gen yon devwa anvè kwen kote nou soti a. Paske anpil moun kèkfwa, nou bliye idantite nou. Moun nan soti Jan Rabèl, lè w mande l moun ki bò l ye, moun Pòdepè. Moun nan soti nan yon ti kwen, w mande l moun ki bò l ye, m se moun Pòtoprens. Tout moun se moun Pòtoprens. Tout moun se moun lavil. Tout bliye rasin yo ak orijin yo. Yo rive la, men yo pa pral kote yo te soti a. Yo pa menm al retire ti joupa kote manman yo, papa yo te ye a. Ti bak manman yo t ap vann nan. Yo bliye l paske yo rejwi nan moman de glwa yo, men yo bliye istwa yo. Si la patrie est un don, la nation est un devoir. Jodi a nou gen yon devwa pou lite kont les structures du mal, les structures du péché social ki mete nou jodi a kote nou ye a. Paske si Ayiti la, se pa lòt ki fè nou la, men dabò se nou menm ki la. Nou dwe dabò pran destine nou an men. Pou lespwa jèmen. E katriyèm bagay ki fondamantal. Nou dwe toujou konnen sa. Que Dieu ne nous a pas créés par de bonnes œuvres, mais pour de bonnes œuvres. Éphésiens 2, vèsè 5 a 10 di nou, Bondye kreye nou non pa par de bonnes œuvres, mais pour de bonnes œuvres. Sa vle di kèlkeswa kote w ye nan lavi w, fè du bien tout tan w kapab. Menm si w jwenn engratitid, fè du bien tout tan w kapab, zanmi. Menm lè w pa jwenn granmesi, sa se vre lèzòm engra, men Bondye va rekonpanse w, sa w plante se li wa rekòlte, onore rich, onore malere, w ap mande yon sèvis jodi a, m ap mande yon sèvis demen, si w fè byen se byen wa wè, si w fè mal se mal wa wè, fè du byen tout tan w kapab zanmi, menm lè w pa jwenn granmesi, Sa se vre lèzòm engra, men Bondye va rekonpanse. Fè du byen tout tan w kapab, an tou tan e an tou lye, nan tout sikonstans. Fè du byen. Gen Ayisyen ki rive aprè 12 janvye, nou pa trete yo byen. Aprè yon tan nou fatige avè yo. Jodi a gen frè ak sè nou k ap sot Brezil, Chili. Gen moun jodi a ki vin kòm etranje, jan w te vini yon jou. Pa fèmen pòt ou ba li. Pa pè, paske notre Dieu est un Dieu de providence. Li retire krab nan twou wòch, li met nan sak malere. Gade zwazo yo, yo jwenn, yo viv, Matye 11. Pa pè de kisa w pral manje. Nan sa w genyen an, ou ka pataje l ak yon lòt frè. Lè sa, lespwa pral jèmen nan peyi Dayiti. Pa etenn limyè sou yon moun ki vini k san papye. Pa etenn limyè sou yon frè ak sè w ki migran. Pa etenn limyè sou yon moun jodi a ki pa gen ti pyès. Pa etenn limyè sou yon frè ak sè w k ap soufri nan legliz la. Gade tout moun kòm moun, paske Dieu nous a créés pour vivre dans la dignité. L'honneur, la gloire de Dieu, c'est l'homme debout. Mande Bondye sa. Nou wè sa nan Les Actes des Apôtres chapitre 10. Corneille, le païen qui devait être baptisé, Pierre, étant que juif, li di non, nèg sa pa ka batize san l pa sikonsi. Paul, kòm yon nèg ki sot atè, Paul sot nan malè. Paul, c'est un criminel, un pécheur, terrassé sur le chemin de Damas. Li konnen sa sa vle di. Doulè, imilyasyon, soufrans. E se sa ki pral mennen le premier concile de Jérusalem, dans les Actes des Apôtres, ki pral pèmèt yo di non, Kònèy, nèg la twò bon nèg, li vini, li vin mande nou Bondye. Poukisa n ap rann lavi l ensipòtab? Ba l Bondye l. E yo batize Kònèy. E se pou Jezi te kapab fè nou konn sa. Kèlkeswa kote moun nan soti nan lavi a. Jodi a, m garanti w nan legliz la, nou se yon legliz de pechè, non pa une église de saints et de saintes. Se nan la grâce de Dieu est construite dans nos péchés, dans nos faiblesses. Gon sèl moun ki gran, se Bondye. Pa imilye okenn moun ki vin nan legliz sa. Pa gade okenn moun sou aparans. Trete tout moun pou moun. Menm si l te yon vodouyizan, menm si l te yon pwostitiye, ranmase l atè. Paske John Andrew Harms di, pa gen pi gwo egzèsis ou ka fè a kè w. Se pa lè w al nan gym ou fè egzèsis. Se pa lè w fè dyèt ou fè egzèsis. Men pi gwo egzèsis ou ka fè a kè sa, ki se depo lanmou Bondye, se lè w bese atè pou w pran men yon moun, pou w leve l kanpe. Car la gloire de Dieu, c'est l'homme debout. La gloire de Dieu, c'est la femme debout. Si nou fè tout sa, mwen garanti w, Ayiti ap viv nan lespwa. Lè sa, l'espoir va faire germer sous sol d'Haïti. La grâce de Dieu, la gloire du Seigneur. E se poutèt sa pou m fini, mwen vle di nou, yon dènye bagay nou bezwen. M p ap preche, men sa m rete kwè ladan. San li menm, m pa t ap rive kote m ye. M fini filo a 17 an. Antre nan seminè a 19 an. Jodi a m gen 52 ans, j'ai donné ma vie au Christ. Men san lapriyè, li t ap difisil pou m fè. La prière, c'est la respiration de l'âme. Okenn pèp pa ka respire. Jan nou sot tande l nan 2 Kwonik. Okenn pèp, okenn nasyon pa ka respire san lapriyè. Pa gen pi gwo egzèsis ou ka fè lè w met jenou atè devan Granmèt la, ni nan maten ni aswè pou w rekonèt ke Bondye alèv nan lavi w. Jodi a, nwit sa a ki tonbe a, jou sa a k ap dekole a, lèzòm pa ka fè l. John Glenn, le grand astronaute américain, lè l ap pase nan galaksi yo, li wè yo, li di, Waw! Men lèzòm pa ka mete bagay sa yo. Gon men divin ki mete yo. Li met ajenou devan Billy Graham. Li konvèti pou l di, Bondye chanje lavi m. Ou menm tou, aswè a m vle w konnen. Pou Ayiti chanje, pou lavi nou chanje kòm fanmi, kòm sosyete, kòm yon pèp, kòm kretyen. Pa give up lapriyè. Gon gran mistik de legliz katolik, Karl Rahner, le allemand, le grand allemand mystique de l'église catholique, le grand théologien Karl Rahner. Li di nan mond sa, se swa w mistik oubyen w pa anyen. Lè m pale de mistik, m pa pale de nèg ki gen pwen, ki gen dyab non. Le mystique, c'est un homme de prière, une femme de prière. Si w pa yon homme de prière, ou pa yon femme de prière, anyen p ap chanje nan lavi w. Jodi a, rekonèt ke Bondye alèv nan lavi w. Maten tankou aswè, met ajenou. Priye pou peyi w, priye pou fanmi w, priye pou moun ki an difikilte. Paske la prière des justes, yo rive wo kot Bondye. Sou lapriyè, gras la gen pou l desann. Ayiti gen pou l chanje, glwa Bondye gen pou l eklate, e pèp sa ki t ap imilye a, li gen pou l kanpe pou l temwanye la grandeur de Dieu. E yon jou y ap gade Ayiti, y ap mande kisa nou fè, n ap di se pa anyen n fè pou sa, men se men Bondye ki poze sou nou. Se Bondye nou te remèt lavi nou, se deside nou te deside viv kòm moun, kòm frè, e lè sa a, glwa Bondye va eklate, Haïti renaîtra de ses cendres, et la gloire de nos ancêtres la pral retanti avèk lagras, avèk lonètete, la diyite, pou ke nou kanpe tèt nou devan limanite, devan lemonn, pou lè yo gade nou, pou yo di, nous sommes des fils, des filles fiers de la nation haïtienne. E lè sa a, Haïti va devenir à nouveau lumière des nations et la perle des Antilles, non pas seulement ce soir, mais demain et pour l'éternité. Amen.